Mwen salye tout moun ki monte sou liy lan. Nou gen lontan nou pa tande, men nou te toujou ap priye pou nou nan lapriyè nan non Jezi. Maten an, nou pral fè yon jèn. Ou menm k ap soufri, ou menm ki pa konn kisa pou fè, ou menm dyab la ba l yon defi, li di ou pa gen dwa janm anyen. Mete konfyans ou nan Bondye. Mete konfyans ou nan Bondye maten an. Nou pral nan lapriyè. Nou pral fè jèn sa a. Ou menm ki santi w nan detrès, ou menm ki gen yon defi, yon Golyat ki kanpe devan w. A chak enstan, ou santi w pa konn sa pou fè. W a pase videyo sa a pou w kapab fè jèn lakay ou. Ou ka fè l. Fè jèn pandan 3 jou selon ke ou menm ou santi ou kapab sipòte, selon jan pwoblèm nan di, paske ou pa gon lòt kote pou ale, ou pa gen yon lòt moun pou ou kapab rele, se sèl Jezi de Nazarèt ke ou genyen. Jezi di, rele m nan jou detrès yo, Mwen va vini, mwen va vin delivre w. Mete konfyans ou nan Bondye. Gen de fwa se 3 jou jèn ou santi w ka fè, leve maten, fin voye timoun ou lekòl, fèmen pòt kay ou, pran bib, pran bib ou, pran liv chan ou, Pran liv chan ou, mete videyo sa a. Leve maten jodi, fè l, fè l lendi, fè l madi, fè l mèkredi. Nan jou ou santi ou mete w an kondisyon pou ou ka fè sèvis pou Senyè a, pou Bondye kapab tande vwa w. Nou pral nan lapriyè. Avan ke nou ale nan priyè pou n al mande delivrans, Nou konnen nou pa ka al kote Bondye konsa. Selon Jozye chapitre 7 vèsè 13, Bondye te pale avèk pèp la. Jozye t al nan lagè avèk moun Ayi yo. Yo te pèdi batay. Yo t ap kouri devan moun Ayi yo. Te gen konbyen moun ki mouri? Te gen 66 moun ki mouri. Ebyen, yo t ap kouri. Jozye te lage kò l atè. Jozye t ap mande Bondye, Poukisa ou fè nou vin pran wont, o, devan moun sa yo? Kisa nou pral di pou yo wè n ap kouri devan pèp Ayi a ki pa menm konnen Bondye? Jozye avèk lòt prèt yo, yo pran sann dife, yo lage sou yo, pou yo te kapab lapriyè, pou yo imilye yo devan Bondye. O, kounye a nou pa bezwen sann dife pou nou al kote Bondye, pou nou imilye nou. Nou kapab mete ajenou akoz san Jezi ki te koule pou nou sur le bois du Calvaire. Kounye a se mete ajenou, imilye nou devan Bondye ki nan syèl la, menm jan David te imilye l devan Bondye, ki t ap mande Bondye, Ayez pitié de moi, dans ta bonté et selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions, lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. E apre David te fin ekri Sòm 51, nou konnen pouki David te ekri sòm sa a. Li te ekri sòm nan apre lè l te fin fè adiltè avèk Batcheba, epi l te pase lòd pou te mete Youri alatèt. E kan Youri te rive, li te pran yon flèch, li te mouri, epi pou l te pran madanm Youri. E tandiske David te gen 300 madanm marye, san konte lòt fanm. Alepòk, sa pa te yon peche. Frèzesè, o, David, lè Bondye voye pwofèt Natan ale kote wa David pou te pale l sa l fè a li pa bon, David te imilye l devan Bondye. Ou menm maten an, imilye w devan Bondye pou Letènèl ka tande kri w yo, pou Letènèl ka tande vwa ou lè w ap rele nan pye li, lè w ap mande li. O Jozye, selon Jozye chapitre 7 vèsè 13, Senyè a pale avèk Jozye, li di Jozye, Pran pèp la, mete l nan kondisyon pou fè sèvis pou mwen, paske jodi a, mwen pral fè dè mèvèy pami nou, men nou pa kapab genyen batay la si nou pa depouye nou. Mwen te di pèp la pa te pran anyen kote l t al dechouke a. Piga l te pran anyen kote m te voye l la, yo te pran, yo sere an sekrè. Se sa k fè nou pa ka delivre. O, maten an, nou pral priye Bondye nou an pou l kapab delivre nou, menm jan l te delivre pèp Izrayèl la, li kapab delivre w tou, paske li pa chanje. Bondye di mwen pa chanje, menm moun mwen ye te ye lontan an, se li menm menm mwen ye jouk jodi a. Nou pral kote Bondye. Premyèman, nou pral nan lapriyè avèk Sòm 51. Nou pral mande Bondye nou an padon pou peche nou, frè e sè. Nou pa kapab ale kote Bondye jan nou ye la a. Nou pa kapab al mande l anyen san jan nou ye la a. Nou pral kote Bondye pou nou kapab lapriyè. Premyèman, nou pral di l mèsi. An nou di Bondye mèsi paske nou te kouche, nou leve an byen. Se gras Bondye ki te pwoteje nou. Gen moun ki te monte kabann yo, frè e sè, an byen. Ebyen, diran lannwit lan, dyab la lage yon kalamite sou li. Li pa reveye ankò. Li pati pou letènite. I gen anpil nan yo tou, se sou kabann lopital yo twouve yo maten an. Yo te monte kabann yo an byen, ebyen te gon maladi k tonbe sou yo, se sou kabann emèjennsi yo ye, se nan sal operasyon yo ye. Men ou menm, mwen menm avèk ou, Bondye fè nou gras, selon Sòm 4 vèsè 8, nou monte kabann nou ak kè poze. Kan nou kouche, dòmi te pran nou, paske Senyè a di li pa t ap janm kite anyen mal rive nou. Li te òdone zanj nan syèl la pou l te kapab veye sou nou. E pa paske nou pi bon pase moun sa yo ki twouve yo nan tout sòt de pwoblèm sa yo, frè e sè. Ann al kote Bondye, ann al di l mèsi pou gras sa ke l fè pou nou. Ann al kote Bondye, Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, Papa m ki pli wo nan syèl la, nou rekonèt se ou menm ki Bondye, aprè ou menm pa gen yon lòt ankò, Senyè Dye, se ou menm ki gen tout pouvwa avèk tout otorite. Maten an nou pwostène devan w pou m kapab di ou mèsi, Senyè Papa, pou yon si bon nwit ke w te fè nou pase, Senyè Dye. Nou te monte kabann nou, o Senyè Dye, ou te voye zanj nan syèl la, ou te òdone yo pou te kanpe nan pa devan pòt, nan pòt dèyè, nan fenèt, Senyè Dye, yo te kanpe devan kabann nou, Senyè Papa, alelouya. Se pa paske nou bon, Senyè, men se akoz de gras sa a. Se yon gwo gras ke w fè pou nou, Senyè. Li gen nan yo, Senyè Dye, se sou kabann lopital yo twouve yo maten an, Senyè. Yo te monte kabann an byen, men Senyè Dye, Papa, dyab la te vide yon kalamite sou yo. E pa paske nou pli bon pase moun sa yo, men se gras ke w fè nou, Senyè. Nou di w mèsi. Nou mande w pase vizite moun sa yo ki lopital la, k ap soufri, Senyè. Al di yon mo pou yo, Senyè. Li gen nan yo se nan prizon yo twouve yo nan maten sa a, epi yo te rantre lakay yo an byen, Senyè Dye, diran lannwit lan, dyab la vide kalamite, sa k lopital, sa ki nan sal operasyon, sa ki twouve yo nan prizon, sa, Senyè Dye, Papa, ki twouve tout sòt de kalamite, n ap mande w pase avèk yo, pase vizite yo, kanpe pou yo, Senyè, defann kòz yo, Senyè Dye, Papa, tande lapriyè yo kote yo ye a. O, maten an, nou leve, nou di w mèsi pou tout pitit nou yo, Senyè Dye, pou tout moun ki leve an byen maten an, nou di w mèsi, Senyè. Se yon gras ke w fè nou, nou pa pi bon pase lòt moun yo, Senyè, k ap soufri a. Nou di w mèsi, nou di w mèsi pou sa, Senyè Dye. Priyè ke nou pral fè maten an, Senyè Dye, Papa, se yon priyè de delivrans. Nou kwè nan ou, Senyè Dye, pou sa w ka fè e pou sa w va kontinye fè, Senyè Dye, Papa. Nou konnen w gen pouvwa avèk tout otorite, men ou di nou pa kapab prezante devan ou avèk men nou sal, menm jan w te di Jozye, selon Jozye chapitre 7. O Senyè Dye, Papa, ou te pale avèk Jozye, lè pèp la t ap, pèp Izrayèl la t ap pèdi batay, yo t ap kouri devan ènmi an, Senyè Dye, ebyen ou te pale a Jozye, ou te di Jozye, o, fè pran pèp la, fè sèvis pou mwen, fè sèvis pou mwen, i gen de bagay pou nou retire pami nou. Pou nou ka ranpòte laviktwa, nou bezwen pou w ka padone peche nou yo, Senyè Dye. Nou mande w netwaye nou, pirifye nou, Senyè. N ap vin kote w maten an avèk Sòm 51, kote David te ekri sòm sa a, Senyè Dye, Papa, ki t ap mande w padon, Senyè, ki te di, Gen pitye pou mwen, Bondye, jan ou gen bon kè sa a, tanpri, efase tou sa mwen fè ki mal, paske ou gen kè sansib. Lave m, foubi m, pou wete fot mwen fè a, netwaye m pou efase peche m lan. Mwen rekonèt sa m fè a pa bon, se toutan peche m lan devan zye m. Se kont ou menm menm mwen peche, pa kont lòt moun. Mwen fè bagay ou pa dakò pou moun fè, se sa ki fè ou gen rezon lè ou kondane yon moun. Moun pa ka fè ou okenn repwòch lè ou fin jije. Wi, depi m fèt, mwen fèt ak peche nan kè m. Depi nan vant manman m, mwen gen peche nan kè m. Men ou vle pou yon moun sensè nan tou sa l ap fè. Tanpri, fè m konprann tout bagay non. Wete peche m lan avèk yon branch izòp, konsa m a nan kondisyon pou m fè sèvis pou ou. Lave m, m a pi blan pase koton. Fè m tande pawòl ki pou fè m kontan an, pawòl ki pou fè m chante a. Wi, ou te kraze tout zo nan kò m, men w a fè kè m kontan ankò. Wete peche mwen yo devan je ou, efase tout fot mwen fè yo. O Bondye, pa kite okenn move lide nan kè m, mete bon lide nan tèt mwen pou m sa kenbe fèm. Pa voye m jete, pa wete Lespri ou te ban mwen an. Sove m, fè kè m kontan ankò. Ban m bon lide ki pou fè m toujou obeyisan. Lè sa a, m a montre moun k ap fè peche yo tout kòmandman ou yo, pou yo sa tounen vin jwenn ou. Pa kite yo tire revanj sou mwen, Bondye, se ou k ap sove lavi m. N a fè konnen jan ou gen bon kè. Senyè mwen, mete pawòl nan bouch mwen pou m ka fè lwanj ou. Si se bèt ou ta vle yo touye pou ofri ou, mwen ta ofri bèt ba ou. Men ou pa pran plezi nan vyann bèt y ap boule ofri ba ou yo. Ofrann ki fè Bondye plezi, se lè yon moun soumèt tèt li devan li. Bondye, ou p ap janm meprize moun ki soumèt tèt li devan ou, moun ki rekonèt tò li. O Bondye, fè anpil byen pou peyi Dayiti, Senyè Dye, Papa, paske ou gen bon kè. Rebati miray lavil peyi Dayiti yo. Lè sa a, Senyè Dye, n a va chante, n a fè louwanj ou, n a di kòman ou gran sou lotèl ou a. Papa, Papa, men nou mete tout pwoblèm yo devan ou maten an. Nou menm ki santi nou fatige, nou menm ki santi nou dekouraje, nou pa konn kisa pou nou fè ankò, Senyè Dye, Papa. O, pwoblèm yo kanpe devan nou tankou yon akan, Senyè Dye. O, ènmi an di nou p ap pase, Senyè Papa. Men ou gen fason pou ou kapab fè nou pase, Senyè Papa. Maten an nou mande w depouye nou, Senyè. Retire sa k pa bon nan nou, Senyè Dye. Anpil fwa se peche ki koz n ap soufri, men anpil fwa tou, Senyè Papa, se pa peche. Lè nou li nan Jòb, Senyè Dye, nan Jòb chapit premye, arive nan vèsè 27, Senyè Dye Papa, nou wè lè nou li nan vèsè premye a 4 la, li di nou kiyès Jòb te ye. Jòb se te yon moun ki te entèg. Jòb se te yon moun ki te respekte ou. Jòb se te yon moun ki te sensè, ki te fidèl, ki t ap mache avèk ou, Senyè Dye. Men akoz jalouzi dyab la te gen anvè li, li te vide kalamite sou Jòb. Jòb t ap soufri. Anpil fwa, se pa peche nou, Dye. Lè nou li nan Danyèl chapitre 6, vèsè premye a 27, Senyè Dye, nou wè soufrans Danyèl, pèn Danyèl yo, Senyè, se pou te chanje, pou te kapab mete moun Babilòn nan a la repantans, Senyè Dye, malgre dè konplo ke yo te fè sou Danyèl, o, malgre Danyèl ta fè tout afè l trè byen, yo pa te jwenn fason pou yo te kapab antrave Danyèl. Yo te chache fason, Danyèl ap priye, o Senyè Dye, Papa. O, Danyèl te konn ap priye twa fwa pa jou. Li t ap mande delivrans, Senyè Dye. Li t ap pwostène devan w, Papa. Li t ap mande w ladelivrans. Yo te fè dawout, Senyè Dye. Yo te pran woulib sou priyè Danyèl, pou yo te pèsekite Danyèl, pou yo te detwi lavi Danyèl. Li gen nan nou, Senyè Dye, dyab la anplwaye tout sòt, Senyè, pou l detwi lavi nou. Lè li voye flèch sou nou, li pa kapab twouve nou, Senyè Dye. Li anplwaye de tout sòt, Senyè. Li gen moun maten an, se flèch li voye sou li ki pa kapab al travay, ki chita lakay li, k ap soufri, Senyè Dye. O, Papa, w a di yon mo pou moun sa yo. Pase vizite yo maten an, Senyè Dye, paske se ou menm ki di nan Ezayi 59, vèsè premye a 4, Senyè, ou di se pa paske ou pa gen fòs pou ou kapab delivre nou. Ou di, Senyè, se pa paske men ou twò kout pou lonje l pou beni pitit ou yo. Ou di se pa paske zòrèy ou twò di ki fè ou pa ka tande. Senyè, ou di se pa avèg ou avèg ki fè ou pa wè dlo k ap koule nan zye pitit ou yo, pou wè lapenn yo, pou wè doulè yo, pou wè difikilte yo, pou wè, Senyè Dye, tout soufrans ak doulè yo, tout pèsekisyon yo. Ou di ou pa avèg, Senyè, ou di ou wè, Senyè Dye, ou di se peche nou yo ki koz ou bay nou do, Senyè. Maten an, nou pwostène devan w, n ap mande w ladelivrans, Senyè Dye, Papa, n ap mande w padon, souple, gen pitye pou nou, menm jan David te mande w pitye, Senyè Dye, Papa. O, li di, ou pa janm voye yon moun jete, moun ki rekonèt tò li ak fot li. Ou di ofrann ki fè w plezi, se lè yon moun soumèt tèt li devan ou, Senyè Dye. Se lè l rekonèt tò li ak fot li, li mande w padon, Senyè. Maten an, n ap mande w padon, Senyè Dye. Padone nou, souple. Netwaye nou, souple. Tande rèl nou, Papa. Tande rèl nou, souple, Papa. Pa vire do bay nou. Bay nou fas ou, Senyè. N ap chache fas ou maten an. N ap chache fas ou, Sentespri de Dye. N ap chache fas ou, Bondye. Nou santi nou pa kapab, Senyè Dye. Nou santi n ap soufri, Letènèl. N ap mande w sekou, sekou, Senyè Dye. N ap mande w sekou. Vin delivre nou maten an, Senyè Dye. Pandan David t ap priye, David e Danyèl t ap priye, Danyèl t ap priye twa fwa pa jou, malgre dè konplo, Senyè, dyab la t ap fè sou li, li te vle detwi lavi li, li ta rive tonbe, o, nan fòs lyon yo, Senyè Dye, Papa, ou di nou dwe inosan, Senyè, o, lyon yo te gade Danyèl, yo te kalkile, Senyè Dye, dosye Danyèl la, yo te wè Danyèl inosan, Senyè, ou di nou dwe inosan nan soufrans nou yo, nan detrès nou yo, nan kalamite nou yo, ou di nou dwe inosan, Senyè, ou p ap kite nou peri. Lè yo te lage Danyèl nan fòs lyon an, ou te voye yon anj pou te delivre li. Maten an, n ap mande w ladelivrans, Senyè Dye, Papa. Se pa nan fòs lyon ke yo lage nou, Senyè. O, dyab la lage nou nan soufrans, nan kalamite, Senyè. Seigneur Dieu papa, oh de tout sòt n ap soufri, yo di nou pa gen dwa janm anyen Seigneur Dieu, li mete yon miray devan nou, men ou menm Seigneur, menm jan w te kraze miray Jeriko, ou te fè pèp Izrayèl la te pase Seigneur Dieu papa, nou mande w kraze miray ki kanpe devan nou an Seigneur Dieu papa, menm jan w te fè David ranpòte laviktwa sou Golyat, gwo Golyat ki kanpe devan nou yo maten an, pwoblèm nou yo, difikilte nou yo, ki kanpe kòm yon Golyat devan nou maten an, Seigneur Dieu, nou konnen w kapab bay nou delivrans, n ap mande w ladelivrans maten an, Seigneur, n ap mande w sekou, papa, nou mande w kanpe pou nou, defann kòz nou, Seigneur, selon 2 Wa 8, vèsè 49, le roi Salomon, li t ap priye pou pèp depòte an Babilòn nan, pou pèp Izrayèl la ki te depòte an Babilòn, li te di, Senyè, kanpe pou pèp la, Senyè, pale pou pèp la, tande priyè pèp la, pran defans pèp la. Pandansetan, Danyèl, li nan difikilte an Babilòn. Senyè, m ap mande w maten an, kanpe pou nou, kanpe pou nou, Senyè Dye. Nou kanpe devan wayòm syèl la, nou kanpe devan wayòm selès la, kanpe pou nou, Senyè Dye. Dyab la bay nou defi, li di nou pa gen dwa janm anyen, nou pa kapab al travay, li di nou pa gen dwa pwospere, men nou konnen se ou ki konn beni, Senyè. N ap mande w, bay nou la benediksyon an abondans, Senyè Dye, selon Mak chapitre 16, vèsè 18, ou di, Senyè Dye, nou va priye nan non Jezi, o, pou benediksyon nou va beni. Maten an, n ap mande w la benediksyon, Senyè. Beni pitit ou, Senyè. Beni chak moun ki va tande priyè sa, Senyè, ki nan kalamite, ki nan detrès, Senyè Dye, ki gen yon Akan ki kanpe devan li, Senyè, ki anpeche l delivre, ki gen yon Golyat devan l k ap bay defi, ki di li pa gen dwa delivre, Senyè, menm jan w te delivre pèp Izrayèl devan Golyat, Senyè, nou mande w la delivrans maten an, Senyè Dye. Golyat te gen yon gwo, Senyè, epe ki peze 30 liv nan men li, ke tèt li te gen gwo kas, rad li te peze 120 lib, 120 liv. O, sapat ki te nan pye Golyat se te an fè li te ye, li te kanpe nan bafon an, li t ap bay pèp ou a, Senyè Dye, defi, li t ap di ki moun ki va vin goumen avèk mwen, li t ap di se fenyan nou ye, se kawod nou ye, mwen menm mwen vin isi pou m goumen, o, kiyès ki vle vin goumen avèk mwen? Ti pèp Izrayèl la, yo te pè Golyat, yo pa te kapab al goumen avèk li, Senyè Dye. Pèp la te nan difikilte, pèp la te nan soufrans, pèp la pa te ka sòti pou y al chèche manje pou pitit yo. O, te gen yon gwo famin nan peyi sa, Senyè Dye, anpil doulè akoz de Akan, Golyat ki te kanpe, Senyè, anfas yo. Yo te pè li, yo te rete, Senyè, nan kachèt pou Golyat pa t jwenn yo. Ou te voye David, Senyè Dye, Papa. Maten an, nou mande w voye yon anj pou nou, Senyè. Voye yon anj pou delivre nou, Senyè Dye. Menm jan w te delivre, Senyè Dye, ou te delivre pèp la anba soufrans sa a, anba imilyasyon an, ou te delivre David. David te di Golyat, w ap vin sou mwen avèk gwo epe, gwo kas. W ap vin sou mwen, David, e Golyat. Men mwen menm, m ap vin sou ou avèk yon ti wòch, dans le nom de Jésus, m ap lage w atè. Senyè te fè David ranpòte laviktwa sou Golyat. Maten an, nou mande w laviktwa sou tout sa, Senyè, ki kanpe devan nou, k ap fè nou pè yo, sou tout sa, Senyè Dye, ki kanpe tankou Golyat devan nou. Pafwa se yon maladi ki kanpe tankou Golyat devan w. Li di se pou l retire lavi w. O non de Jezi, nou mande laviktwa, menm jan David te ranpòte laviktwa sou Golyat sa a, Senyè. Pafwa se yon bòs ki nan travay ou, ki kanpe tankou yon Golyat devan w, ki di w pa gen dwa pran pwomosyon, ou pa gen dwa avanse. Li di, se revoke l vle revoke w maten an, m ap di w gen konfyans nan Bondye, mete konfyans nan Bondye. David pa te ka tiye Golyat, men avèk le non de Jezi, David te lage Golyat atè. Nou konnen, si w rete nan lapriyè, Bondye ka lage Golyat sa k kanpe devan w lan atè pou l ka fè w ranpòte laviktwa, paske Letènèl pa janm pèdi batay. Letènèl pa janm pèdi batay. M ap di w maten an, mete w nan kondisyon pou sèvi Bondye a. Lapriyè Bondye pa dekouraje. Letènèl pral beni w si w mete konfyans ou nan li, menm jan Letènèl te delivre Danyèl nan fòs lyon an. Danyèl pase yon nwit nan fòs lyon an. Lyon yo pa t grafiyen Danyèl. Nan maten bonè, lè wa yo te vin pran Danyèl, wa a vini, wa a te konnen Danyèl te mouri. Men men ki pawòl ki te sòti nan bouch wa a. Li di Danyèl, Bondye ke w t ap priye san desanpare a, èske l te rive delivre w? Danyèl te di, Wi, wa, viv etènèlman. Bondye m t ap priye san desanpare a te vin delivre m. Maten an, mande Bondye pou l voye yon anj pou ou nan fòs lyon kote w ye a, nan detrès ou ye a, nan difikilte ke w ye a. O, Letènèl di m, ou menm ki pa gen papye sa, fè Bondye konfyans. Letènèl ka delivre w, li ka mete w deyò nan sa w ap soufri la, paske se li ki Bondye. Li di mwen se mwen ki Bondye, mwen se Alfa e Lomega, mwen se kòmansman e lafen, aprè li pa gen yon lòt ankò. Lè nou li nan Sòm 136, o vèsè 12 a 13, Letènèl di se mwen sèl ki te ka mete pèp Izrayèl la deyò ann Ejip. Nan soufrans li, nan kalamite li, nan detrès li. Se sèl Letènèl ki te ka retire l nan esklavaj kote l te ye a. Mwen pa konn kisa ki parèt tankou esklavaj pou ou nan lavi ou, men m ap di w Letènèl vle delivre w maten an. Fè Bondye konfyans, mete konfyans ou. Pèp Izrayèl t ap priye pandan 40 an, yo pa t tande. Senyè a pa di yon mo. Men Letènèl pa t bliye pèp la, zye l te fikse devan li. Mwen pa konn konbyen tan w ap priye Bondye pou Golyat sa k kanpe devan w lan, ki di w pa gen dwa pase a, ki di w pa gen dwa janm anyen an. Mwen pa konn konbyen tan w ap priye. Mwen di w mete konfyans ou nan Bondye, pa dekouraje. Letènèl pral vin delivre w, menm jan l te delivre, o, pèp Izrayèl la ann Ejip. Pandan pèp Izrayèl la, Letènèl retire yo ann Ejip, yo t ap mache nan dezè a. Se nan dezè ke w santi w ye, ou santi w pa konn kisa pou w kapab fè. Gen konfyans nan Bondye maten an. Mwen di w priyè sa se priyè de delivrans ou. Fè Bondye konfyans maten an, menm jan l te retire pèp Izrayèl ann Ejip, fè l konfyans, mande l pou l retire w nan sa w ap pase a, nan kalamite ou ye a, nan detrès ou ye a, nan desepsyon, imilyasyon, nan konplo yo fè sou ou yo. Mande Bondye pou l retire w ladan l, paske Bondye kapab retire w, paske nan Sòm 136, vèsè 13, Bondye di, se mwen menm sèl. Se mwen menm sèl ki kapab, ki te kapab retire pèp Izrayèl la kote l te ye a. Apre Bondye fin retire pèp Izrayèl la, o, ann Ejip, pandan y ap mache nan dezè a, pèp Izrayèl la ap mache, o, y ap di, o, ou se Alfa e Lomega. Apre ou, pa gon lòt Bondye. Yo t ap chante, o, yo t ap chante, yo t ap bay Bondye glwa. Letènèl t ap batay pou yo pa dèyè. Lè lènmi an te twò pre yo, o, Letènèl te fè yon gwo boukan dife, l te separe yo avèk pèp Izrayèl la. Lè yo te twò pre pèp Izrayèl la nan dezè a toujou, paske yo te di, bann sòvadò sa yo, se travay nou pa genyen pou nou fè, nou pral ban nou pi plis toujou. O wi, nan soufrans ou yo, nan detrès ou yo, o Seyè Dye Papa, moun nan di w p ap pase, l vle mete pi plis sou ou toujou, men konnen gon Bondye nan syèl la. ki konn delivre, ki konn delivre, ki konn sove. Pèp Izrayèl t ap chante nan dezè a, y ap mache ak difikilte, timoun nan men yo, granmoun ki pa ka mache, y ap pote ak ti sa yo te ba yo, yo t ap mache nan dezè a, yo t ap di, Ou se premye, ou se dènye, apre ou, pa gon lòt ankò, Senyè. Se te chante pèp la pandan yo t ap mache nan dezè a, epi Letènèl t ap fè mèvèy dèyè pou yo. Li pèdi ènmi an, li fè yon gwo nyaj nan dezè a, yo pa wè kote pou yo fè. Letènèl separe yo ansanm avèk pèp mechan an. Letènèl fann lamè wouj an de, li fè pèp la pase a pye sèk. Maten an, Letènèl ka louvri lamè wouj sa kote w kanpe a, sa ki kanpe devan w lan, sa ki fè ou pè a. O, Senyè a ka louvri l pou ou. Mande Bondye pou l fè sa pou ou. Rete nan lapriyè. Mwen di w priyè sa a, se priyè de delivrans ou li ye. Mete konfyans ou nan Bondye. Si w fè l premye fwa, fè l dezyèm fwa, fè l twazyèm fwa, o, fè l menm yon senkyèm fwa. Depi w pa fè anyen, apre w fin voye pitit ou lekòl, fèmen pòt chanm ou, kòmanse nan lapriyè, bay Bondye fado a, paske Letènèl ka delivre w, Letènèl ka sove w, Letènèl konn delivre, menm jan li te delivre pèp Izrayèl la, Letènèl kapab delivre w tou. Ou mèt fè Bondye konfyans. Nou fè Bondye konfyans, li ka delivre w. Li ka delivre w nenpòt sa w ap mande l la. Fè Bondye konfyans, konsakre w nan lapriyè. Lè w pral lapriyè, se pou w kapab mete w nan kondisyon pou w fè sèvis pou Bondye, mete w nan kondisyon pou w pale avèk Papa a, paske pa gen anyen Letènèl pa konn fè. Moun k ap imilye w yo, yo gen pou sezi wè w. Letènèl gen pou fè yo sezi. Letènèl ap delivre w. Bondye ap delivre ou. Pèp Izrayèl la te pè, t ap kouri devan moun Ayi yo akoz de Akan ki te fè yon peche, ki te pran sa Letènèl te di pou l pa t pran. Men lè Letènèl te pale avèk Jozye, apre yo te fin retire sa ki pa bon pami yo a, ebyen, Letènèl te lage ènmi an nan men yo. Letènèl te lage pèp Ayi a, lavil la nan men yo. Letènèl ka delivre w. Fè Bondye konfyans maten an. Mwen di w fè Bondye konfyans nan detrès la, nan kalamite a. Bil yo nan men w, ou pa konn kisa pou w kapab fè avèk yo. Timoun ou, ou pa kapab voye lekòl paske ou pa gen lajan. Priye Letènèl. Senyè a di se mwen ki reskonsab timoun sa yo. Gen nan yo ki san papa. Se timoun òfelen ke yo ye. Letènèl di se mwen k papa yo. Al kote papa timoun yo. Remèt kòz la, fè Bondye konfyans. Letènèl va delivre w. I gen nan yo, o manman, se li ki pati, ki mouri. O, se papa a k ap lite avèk yo. Fè Bondye konfyans maten an. Fè Bondye konfyans, l ap pase avèk ou nan detrès yo, nan kalamite yo, nan soufrans yo. Si se yon bagay w ap mande Bondye, fè l konfyans. Si se yon kay w ap mande li, mande Bondye, li kapab ba ou li. Si se yon mari lè w ap mande li, di Bondye sa, l ap fè sa pou ou, paske se yon gran Dye. Li di mande nenpòt sa ou vle nan lapriyè, mwen menm ki Bondye nan syèl la, m ap fè l pou ou. E mwen vle fè w konnen maten an, nenpòt sa k kanpe tankou yon Golyat devan w lan, Bondye pral fè w ranpòte laviktwa sou li. Menm jan lewa David, le ti David te ranpòte laviktwa sou Golyat. O, pafwa bagay yo parèt di, men kite yo nan men Bondye, paske dènye mo a, se nan men Bondye ke li ye. Kris kapab, Kris kapab. Nou pral tande yon chan, nou pral ap bay Bondye glwa. Mwen di w maten an, n ap kòmanse pou nou fini jis a midi, pou nou fini jis a midi. Ou menm k ap soufri, ou menm ki nan detrès, ou menm ki gen pwoblèm, pran jounen sa a, pran kèlke minit pou w pale avèk papa w la, pou w pale avèk Bondye ki nan syèl la. Paske li konn delivre. Bondye konn delivre zanmi m. Bondye kapab delivre w. Bondye kapab delivre. Paske se yon gran Dye vivan li ye. Se yon gran Dye vivan li ye. Li konn delivre. An nou bay Bondye glwa maten an. An nou bay Bondye, an nou bay Bondye glwa maten an. An nou loure li. An nou bay glwa. Louvri liv Chan Lesperans ou nan 237 fransè pou nou kapab bay Bondye glwa. Bay Bondye glwa. Pou delivrans ou, nous connaissons la puissance de notre grand libérateur. Et nous vous disons confiance, venez, donnez-nous votre cœur. Dans la chambre. Parmi bénis. Oh, joyeuse espérance, voici la délivrance. Nous connaissons la puissance de notre grand libérateur. Et nous vous disons confiance. Venez, donnez-lui votre cœur. Oh, joyeuse espérance, voici la délivrance. Nous connaissons la puissance de notre grand libérateur. Et nous vous disons confiance. Venez, donnez-lui votre cœur. Joyeuse espérance, voici la délivrance. Nous connaissons la puissance de notre grand libérateur. Et nous vous disons confiance. Venez, donnez-lui votre cœur. T'as pour moi sur le calvaire, je viens à toi. C'est très cher, oh mon sauveur, je dois t'aimer. Ton sanctuaire. Frape pou mwen. Di Bondye frape pou ou maten. Di Bondye frape pou ou. Ou devan l maten. Remèt li kòz li yo. Remèt li tout pwoblèm ou yo. Remèt li tout kalamite ou yo. Remèt yo nan men Bondye maten. Di l frape pou ou. Frape pou ou. Mande Bondye pou l delivre w maten. Nenpòt sa ke w bezwen an, mande Bondye l kapab. Menm si dyab la ba w defi, li di ou pa gen dwa janm anyen. Mande Bondye pou l delivre, pou l frape pou ou maten an. Menm si lènmi an di ou p ap janm rive, mande Bondye pou l frape pou ou maten an. Je viens à toi. Ton sanctuaire, frappé pour moi sur le calvaire, je viens à toi. Dans la détresse, Sois mon berger. La forteresse, dans le danger. Di w maten an, priyè sa, jèn sa n ap fè a, se yon jèn de delivrans. Mete w nan kondisyon pou Bondye kapab beni w maten an. Pou Bondye kapab beni w, n ap priye ansanm, nenpòt kote w ye, nan nenpòt peyi, ke w te Chili, ke w te Kanada, ke w te Amerika, nan nenpòt peyi ke w ye maten an, Bondye ap delivre w, l ap pase wè w maten an. Di l pou l pase wè w maten an. Di l pou l delivre w. Mwen pa konn sa w ap pase maten an. Mwen pa konnen, men Bondye konnen. Di Bondye maten an. Di Bondye maten an sa w vle, sa ou vle l fè pou ou. Remèt li kòz yo. Di l kanpe pou ou. Frape pou mwen. Frape pou mwen. Aide-moi dans ta bonté. Selon ta miséricorde, alléluia. Je viens à toi. Efface mes transgressions et puis lave, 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 alléluia. Mwen selon, lave, sipliye, lave, mwen lave, sécurité, frape, lave. Je viens à toi. Lave. Je viens à toi. Je viens à toi. Je viens à toi. Seyè, Papa, nou vin kote w maten an, Seyè, ou menm ki konn delivre, Seyè Dye. E nou kanpe, Seyè, devan lamè wouj maten an, n ap mande w ladelivrans. Menm jan ou te delivre pèp Izrayèl, n ap mande w delivre nou tou, Seyè. Menm jan ou te rantre nan prizon an, ou t al delivre Pyè, Seyè Dye, Papa. Nou mande w al delivre chak moun, Seyè, ki sou liy de priyè sa maten an, sa k ap soufri, Seyè Dye. Nou mande w delivre yo, Papa. N ap mande w ladelivrans. N ap mande w labenediksyon maten an, Seyè Dye, Papa. Nou vin devan w. Di yon mo, Jezi. Je viens à toi. Je viens à toi. Pran ti tan w maten an, pran ti tan w. N ap priye Bondye a. Bondye a gran. An nou bay Bondye glwa. An nou bay Bondye glwa maten an. Pran ti tan w. Bay Bondye glwa. Bay Bondye glwa. Moun ki di w p ap janm anyen an, Bondye pral delivre w maten an. Moun ki di w pa gen dwa pase sou li a, Letènèl pral delivre ou. O, li toujou panse se nan piti ou te ye. Letènèl ap fè yon gwo bagay pou ou maten an. Letènèl ap woule gwo wòch la pou ou maten an. Letènèl pral delivre w. Aji fwa w maten an. M ap fini jis a midi. Se yon jèn de delivrans maten an. Ou menm ki santi w bouke, ki fatige, ou menm ki pa konn kisa pou fè, maten an, lonje men w bay Bondye. Lonje men w bay Bondye. M pa konn sa k kanpe kòm yon Golyat devan w maten an. Alelouya. Alelouya. Jezi vini, li rete. Pwisans Satan fini. Lè li fini, dlo nan zye yo fini. Li pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Wi, nou sonje lè Kris vini rete. Epi li priye antre nan touman. Souye peche yo pa fè ditou. Lapriyè nan jou, maladi fin kanpe. Jezi vini. Yo detwi. Lè yo mete l nan tonbo. Paske lanmò te wete tout istwa. Yo te gade l, je l te tou plen dlo. Jezi vini, li retounen wa. Lè prizonye, Pwisans Satan febli. Lè prizonye, Dlo nan je yo di. Li pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Nou vin chanje lè Kris vini rete. Ensi lèzòm twouve Sovè a vin. Yo pa t kapab venk pasyante. Kè yo brize. Yo tris toujou. Jezi vini, li vini pou rete. Lè prizonye, pwisans Satan febli. Lè prizonye, Li pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Vin chanje lè Kris vin chanje lè Kris vini. Vin chanje lè Kris vini rete. Maten an, mwen di w se yon jèn n ap fè maten an. Se pa yon priyè tankou tout lòt priyè lè nou konn fè deja yo. Men priyè sa a, se yon priyè de delivrans. Se yon priyè de delivrans. Ou menm k ap soufri avèk yon pwoblèm nan lavi ou, kote mechan, ènmi an, li ba w defi. Li ba w defi, frè e sè. Gen moun, dyab la bay defi, ènmi an ba l defi. Li di w pa gen dwa janm posede yon kay. Li pa konn travay Bondye. Li di w pa gen dwa janm voye pitit ou lekòl. Li di w pa gen dwa janm anyen nan sosyete a. Kòmsi se li ki te Bondye. Li kanpe tankou yon Golyat devan w maten an. pou l pa kite w pase, l ap kraponnen w, l ap ba w defi, paske l di w pa gen dwa janm anyen. Paske se piti w ye. Bondye konn fè moun piti yo devni gran. Bondye kapab. Nou pral fè yon kout lèkti maten an pou ou nan 1 Samyèl chapitre 17. N ap kòmanse nan vèsè 17 alafen. 1 Samyèl chapitre 17, vèsè 17 alafen. Jiskaske nou rive nan vèsè, nou n ap rete nan vèsè, ok, n ap rete nan vèsè 40. N ap rete nan vèsè 40. Epi nou pral pran kèlke vèsè ankò nan, n ap kòmanse nan vèsè 41 pou nou kapab rive nan vèsè, pou nou kapab rive nan vèsè 54. Sa vle di ke n ap kòmanse nan vèsè 17 pou rive nan vèsè 54. M ap kòmanse li pou ou. Li long, se vre, men m ap rezime l pou ou. Ou menm ki dekouraje, ou menm ki gen yon moun k ap ba w defi nan lavi w, li di w pa gen dwa janm anyen. Li di se pa devan l pou w ka pase, ou p ap pase devan l. Bondye granmoun, li fè sa l vle, frè e sè. Se sa ki fè nenpòt pozisyon ou wè yo mete w nan travay, pran l. Bondye konn kisa l pral fè, pa dekouraje. Pa dekouraje, an nou li san pèdi tan nan 1 Samyèl chapitre 17, n ap kòmanse nan vèsè 17 la pou jis rive nan vèsè 54 la. M ap li pou ou. Yon jou, Ezayi di David konsa, Pran yon mamit grenn griye ak 10 pen sa yo kouri pote yo bay frè ou yo nan kan an. Pran 10 fwomaj sa yo pote yo bay kòmandan an, w a pran nouvèl frè ou yo, ki jan yo ye, epi w a fè yo ba ou yon bagay pou m sèten ou wè yo an sante. Wa Sayil, frè ou yo, w a salye frè ou yo ansanm ak tout lòt mesye Izrayèl yo nan fon bwa chenn lan ak ap goumen ak moun Filisti yo. Nan demen maten, David leve byen bonè, li kite gadò pou voye mouton yo pou li. Li pran manje a epi li pati jan Izayi te di l la. Lè li rive nan kan an, moun pèp Izrayèl yo te fenk sòti pou y al pran pozisyon batay, yo t ap rele pou chofe sòlda yo. Lame moun Filisti yo ak lame moun Izrayèl yo vin kanpe youn anfas lòt pou batay la. David kite manje li te pote a nan men nonm ki te responsab pwovizyon yo, li kouri kote batay la t apral mare a, l al jwenn frè li yo, li mande yo nouvèl yo. Li t ap pale ak yo konsa, lè Golyat, gwo sòlda Filisti a, moun lavil Gat la, sòti nan kan moun Filisti yo, li vin kanpe devan sòlda pèp Izrayèl yo pou mande yo batay. Jan l te konn fè l anvan an, David tande sa Golyat t ap di. Lè moun pèp Izrayèl yo wè Golyat parèt, yo pran kouri tèlman yo te pè. Yo pran kouri tèlman yo te pè Golyat. Kisa y ap bay moun sa David? David mande moun ki te kanpe bò kote l yo, Kisa y a bay moun ki va touye sòlda Filisti a, moun ki va wete pèp Izrayèl la nan gwo wont sa a? Epitou, kisa sòlda Filisti sa a, ki pa moun k ap sèvi Senyè a ye menm, pou l mete lame Bondye vivan an defi vin goumen avè l la? Msye yo di l tou sa y ap fè pou moun ki va touye Golyat la. Eliyab, pi gran nan frè David yo te tande l ap pale ak misye yo, li fache sou li, li di l konsa, Sa w ap fè la a? Ki moun k ap okipe mouton ou yo? Alelouya! Sa se desepsyon David. Ki moun k ap okipe mouton yo pou ou nan dezè a? Mwen konnen jan lafoura. Ou toujou sou plan, se batay la ou vin gade. David reponn li, Kisa m fè, mezanmi? Yon senp ti kesyon m ap mande moun yo la wi. Li vire bò yon lòt moun li mande l menm kesyon an. Chak fwa moun yo fè l menm repons lan. Kèk moun ki te tande sa David t ap di al rapòte bay Sayil ki voye chèche l. David di Sayil, Mon wa, pèsonn pa dwe kite sòlda Filisti sa a ap kraponnen yo konsa. Mwen pral goumen avè l. Sayil di David konsa, Non, ou pa ka goumen ak sòlda Filisti sa a. Ou twò piti. Nèg sa a se yon sòlda k ap goumen depi l jenn gason. David di Sayil, Mon wa, se mwen menm k ap okipe mouton papa m yo. Nenpòt lè yon lyon osinon yon lou vin pran youn nan mouton yo, mwen kouri dèyè l, m atake l, mwen wete mouton an anba grif li. Lè sa a, lyon an osinon lous la konprann pou l vire sou mwen, mwen pran l nan gagann, mwen bat li jouk mwen touye l. Menm jan an mwen touye lyon ak lous, se konsa m ap touye sòlda Filisti sa a ki pa moun k ap sèvi Sayil, Senyè a. M ap touye l paske li mete lame Bondye vivan an an defi, vin goumen avè l. David di ankò, Senyè a te delivre m anba pat lyon yo ak pat lous yo, l a delivre m tou anba men sòlda Filisti sa a. Sayil di David, Bon, ale non. Mwen mande Senyè a pou l avèk ou. Sayil pran pwòp rad lagè pa l yo, li mete sou David, li mete yon kas, li mete yon kas fè nan tèt David ak yon rad fèt an plak fè pou pwoteje li. David pase nepe Sayil la nan ren l, anwo rad sa lagè a, men li fè sa pou l mache, li pa t kapab, paske li pa t konn sèvi ak tout bagay sa yo. Li di Sayil konsa, Mwen pa ka mache ak tout bagay sa yo sou mwen. Mwen pa konn sèvi ak yo. Mwen pa konn sèvi ak yo. Epi David wete tout bagay yo sou li. Lèfini, li pran baton l lan nan men l, li ranmase senk ti wòch won nan ravin nan, li mete yo nan ralfò li sèvi lè l ap okipe mouton yo. Apre sa, fistibal li nan men l, li mache sou Golyat. N ap fè yon ti kanpe la. Frè e sè, wè, maten an, m ap di w, ou menm ki gen yon defi, yon Golyat ki kanpe devan w, ou pa bezwen pè. L ap ba w defi, ou pa bezwen pè. Mwen, premye bagay mwen vle di w maten an, nenpòt pozisyon ke yo mete w, pran l. David te twouve imilyasyon lakay pwòp paran l. David se yonn ki pa t al lekòl. Papa l voye l nan kan, nan raje a, nan dezè a pou l pran swen mouton yo. Men tout lòt frè David, yo tout fini klas yo nan lame Sayil. Ebyen maten an sa se yon egzanp frè e sè. Bondye granmoun li fè sa l vle. An, ou konnen se pou gremesi David t ale nan dezè a, nan raje a, pou l te kapab pran swen mouton yo, pou l te kab goumen ak lyon, pou l te kapab goumen ak lous, pou l te kapab defann mouton papa l yo. Ebyen, David, Bondye te voye l la pou l te kapab konnen lagè. pou l te kapab goumen, paske Letènèl te deja chwazi David kòm wa. Se sa ki fè m di w maten an, nan travay kote w ye a, nenpòt pozisyon yo mete w, pran l. Piga w pale, paske delivrans ou, se nan men Letènèl li ye. Se Letènèl ki pwal vin delivre w. Batay la pa pou ou, se pou Letènèl batay la ye. Mete konfyans ou nan Bondye, paske Seyè a, li menm ki gen tout pouvwa avèk tout otorite a, li va delivre w. Si David te replike, David pa t ap ka ranpòte laviktwa nan batay ke l ap mennen an, li pa t ap kapab rive, li pa t ap genyen batay la. Li pa t ap gen batay la paske David pa t replike. Pandan David rive nan kan an, l al vizite. Papa l voye l al vizite frè l yo ki nan gran lame Sayil. Epi, sa, David tande yon pawòl ki pa fè l byen, kote Golyat kanpe, l ap bay pèp Senyè a defi. Ebyen, David te rantre, li te jwenn imilyasyon, frè e sè, li t al kote frè l yo, frè l yo te repouse l. O, mwen konnen bout ou, kote w kite mouton yo, ki moun k ap gade yo pou ou? Tout sa se imilyasyon pou David, tout sa se imilye y ap imilye l. Ki moun k ap gade mouton pou ou? Kòman w kite mouton yo nan raje a? Pou yo te imilye David. Ebyen, Bondye li menm, li te konn pou ki rezon li te mete David kote l te mete l la. Li te konn poukisa li te mete l nan dezè kote l te ye a. Ebyen, frè e sè, se konsa David li menm, li te pran, Sayil t abiye l avèk gwo rad, gwo sesi, li pa t kapab mache avèk yo, paske li pa abitye avèk bagay konsa, paske sa David konn ranpòte laviktwa avèk ti wòch li, se avèk li l konn lage gwo lous yo atè, li konn defann mouton papa l yo. Ebyen, lè lyon yo, lè lous yo pran direksyon pou vin devore l, li chire yo pak an pak. Letènèl te ansanm avèk, o, David, le ti David nan dezè a. Maten an, mwen pa konn kisa ki kòm on dezè pou ou. Petèt se yon pozisyon yo mete w, ou santi sa, ou santi w gen gwo kòlèt. Se pa la pou w ta va chita, se pa la pou w ta ye, ou mèt rete la. Letènèl ki konn monte pwomosyon moun, Letènèl kapab ba w pwomosyon, frè e sè. E mwen di w priyè sa a midi a, se yon priyè de delivrans. Se pou w ranje kò w, mete konfyans ou nan Bondye, gen lafwa pou Bondye delivre w maten an, nan nenpòt sikonstans ke w kapab ye, nan nenpòt Golyat ki kanpe devan w maten an, konnen Letènèl ka fè w ranpòte laviktwa. Nenpòt lyon ki vle vòltije sou ou maten an, Letènèl ka fè w ranpòte laviktwa, frè e sè. Letènèl ka fè w ranpòte laviktwa. Lè David di li pral goumen avèk mesye sa a, Sayil di li pa kapab. Li di, wi, mwen kapab. Mwen kapab, paske Letènèl te gentan fòme David pou lagè. Letènèl te gentan fòme l pou lagè. Mwen pa konn depi ki lè, frè e sè, nan soufrans, nan imilyasyon, nan desepsyon sa kote w ye la a. Mwen pa konn depi ki lè. Ebyen, se yon wout Letènèl ap fè avèk ou. Se pwomosyon Letènèl vle monte. Letènèl konn fè moun chita sou tab kote tout gran yo, frè e sè. Letènèl konn leve byen wo moun yo jete byen ba. Yo te jete David byen ba. Enben, Letènèl leve David. Letènèl te fè David vin wa. Lè nou li nan vèsè 41 an, David tiye Golyat. Vèsè 41, David touye Golyat. Sòlda Filisti a pran mache sou David tou. Nonm ki t ap pote plak pwotèj li a t ap mache devan li, li t ap pwoche pi pre David. Lè sòlda Filisti a gade, li wè David pi pre, li tchwipe. epi li vire tèt li sou kote, paske li te wè se yon timoun ak cheve koulè kanèl, ak yon bèl ti figi ki te devan l. Sòlda Filisti a di David konsa, Genlè se chen mwen ye, pou se avèk yon baton w ap mache sou mwen? Epi li pran non Bondye l yo pou madichonnen David. Ah, frè e sè, se pa gwo epe ki va fè w ranpòte laviktwa. Se pa relasyon w ki ka fè w ranpòte laviktwa nan soufrans ou ye a. Non, pafwa se pa lajan ki ka fè w ranpòte laviktwa. Men nan non Jezi, ou va ranpòte laviktwa. Se nan non Jezi ou va ranpòte laviktwa maten an. David te fè Bondye konfyans. Malgre Golyat te di si se yon ti chyen li ye, pou David vini avèk ti baton ak ti wòch sou li. Men tande ki sa David te di. Apre sa, li di ankò, Men pini ou, mwen pini ou vanse sou mwen, pou ou wè si mwen p ap pran kò ou pou m bay zwazo nan syèl la ak bèt nan bwa manje. David di l konsa, Filisten an konsa, W ap mache sou mwen avèk nepe, gwo frenn ak ti frenn, men mwen menm, m ap mache sou ou nan non Senyè a ki gen tout pouvwa a, Bondye lame pèp Izrayèl la, se li menm ou te mete an defi vin goumen avèk ou. Jodi a, menm Senyè a, menm Senyè a pral lage ou nan men m, m ap vide ou atè. David di Golyat, M ap vide w atè, Bondye deja lage m, lage w nan men m. Letènèl gentan lage lènmi an nan men w, se sa m vle di w maten an. Gwo Golyat ki kanpe devan w lan, Letènèl deja lage l nan men w. Li wè w piti se vre, men ak Bondye ou se yon gwo. Lage ou nan men m, m ap vide ou atè. David di, M ap vide w atè, Golyat. Ou pa gen dwa bay pitit Bondye defi. M ap lage w atè. M ap koupe tèt ou. Lèfini, m ap kite kadav ou ansanm ak kadav sòlda Filisti yo pou zwazo nan syèl la, bèt nan bwa manje w. Se pa David, se pa David ki te madichonnen Golyat anvan, non. Se Golyat ki te di l, M ap madichonnen w nan non Senyè a pou zwazo nan bwa desann pou manje. Ebyen, David di, Se pa mwen zwazo pral manje, ni se pa tèt mwen w pral koupe, men nan non Senyè a m ap lage w atè, e m ap koupe tèt ou, zwazo nan bwa pral manje w. Paske nan non Jezi, David te konnen l ap ranpòte laviktwa. E David te ranpòte laviktwa vre. Sou Sayil, li te ranpòte laviktwa. Bondye te fè l ranpòte laviktwa. Letènèl ka fè w ranpòte laviktwa maten an, nan sa w ap pase a, nan Golyat ki kanpe devan w lan, nan Golyat ki di moun ki di w pa gen dwa pase a. Letènèl deja lage l nan men w. Lapriyè maten an, mande Bondye, lapriyè. Mande Bondye, menm jan li te bay David, e m te di w kote nou sot fè lèkti a, se nan 1 Samyèl chapitre 17. Nou te kòmanse nan vèsè 17 la. On va fè tout lèkti sa a jis rive nan vèsè 57 la. Ou va wè kòman Bondye li menm, li pral lage lènmi an nan men w. O, se pa ou menm ki pral mande mal pou rive l, men se sa l te di yo, paske David di l t ap lage Golyat atè, men l pa te di li pral koupe tèt li. Men chèf ki t avèk Golyat la, li te di l, Koupe tèt li. Ebyen, se mechan menm ki chwazi sò pou lage sou tèt li. Ebyen, David di, Se pa tèt mwen, se tèt ou, Golyat. M ap koupe tèt ou nan non Jezi. M ap ranpòte laviktwa sou ou. Maten an, tout sa ki kanpe kòm yon Golyat devan w maten an, konnen Letènèl deja fè w ranpòte laviktwa sou li. Letènèl deja ba w laviktwa. Bondye deja fè w gen laviktwa, frè e sè. Ou pa bezwen fè kè ou sote. Ou pa bezwen fatige kò w. Letènèl deja fè w ranpòte laviktwa. Senyè a fè w ranpòte laviktwa. An nou kontinye priye, an nou kontinye chante maten an. M di w maten an, se yon jèn ke n ap fè. Mwen te pote yon meditasyon pou ou, se pa preche nou te preche. Mwen te jis bezwen voye w nan 1 Samyèl chapitre 17. O, ou mèt kòmanse depi nan vèsè premye jiska rive nan vèsè 57 la, pou w wè kòman Letènèl te delivre pèp Izrayèl la. Li te retire l anba defi, anba imilyasyon moun pèp Filisti yo. O, Golyat ki te kanpe, ki t ap mande ti pèp la goumen, kote pèsonn pa te kapab pwoche pou te kapab goumen avèk li. Men o non de Jezi, David li menm, li te apwoche pa bò kote l, e David te di, M ap lage w atè o non de Jezi. Maten an, an nou priye Bondye, an nou mande l pou tout sa yo ki konprann ki ka fè nou pè a, an nou mande Bondye pou l kapab lage yo atè pou nou, pou Bondye kapab lage miray Jeriko a ki bare w la maten an. Mande Bondye pou l kapab debare ou, pou l kapab lage miray sa atè pou ou. O, moun k ap ba w defi a, Letènèl kapab delivre w. Ann al nan lapriyè, an nou priye Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit. Papa nou ki pli wo nan syèl la, nou di w mèsi Senyè Dye, paske san ou menm nou pa te kapab viv, san ou menm nou pa te kapab fè yon sèl pa Senyè Dye. Si pwoblèm nou yo se nan pye nou yo te ye, si detrès nou yo, kalamite nou yo, pèsekisyon nou yo, se te nan pye nou sèlman yo te ye Senyè, nou pa t ap kapab fè yon sèl pa. Li gen lontan nou t ap deja kokobe chita yon kote, nou pa t ap kapab fè anyen Senyè, men ou di ou rete touprè moun ki dekouraje yo, ou rete touprè moun ki sanzespwa, ki san sekou yo, ou di ou toupre yo pou w pase men ou, pou ou kapab ba yo fòs, pou yo kapab sipòte. Maten an Senyè Dye, tout moun ki monte sou liy de priyè sa a Senyè, k ap soufri avèk yon pwoblèm, yon difikilte Senyè Dye, ki anba pèsekisyon dyab la, ki anba konplo dyab la Senyè, tout sa ki kanpe tankou yon Golyat devan yo maten an, nou mande w Senyè Dye, yo kapab fè yo tonbe Senyè Dye Papa, pou yo kapab delivre, menm jan w te kraze tout gwo miray Jeriko a, ou te di pèp la, ou te di pèp Izrayèl la, chak maten, leve, ale fè wonn, fè wonn miray la pandan 7 jou, men ou te di pandan 7 jou a, fè wonn nan 7 fwa, o nan non Jezi, miray la ap kraze, maten an Senyè Dye, tout miray, tout langaj Senyè Dye ki anpeche nou wè glwa ou, se pou yo tonbe Senyè Dye, tout konplo Senyè Dye Papa, tout sa ki pa bon Letènèl, ki ta kapab anpeche nou delivre, nou mande w ke yo tonbe maten an Senyè Dye, tout pèsekisyon Senyè Dye, tout konplo Senyè Papa, tout move langaj Senyè Dye, nou mande w ke yo tonbe maten an, menm jan Golyat te tonbe Senyè Dye, fè nou ranpòte laviktwa sou yo, woule gwo wòch yo pou nou Senyè Dye, lage benediksyon w an abondans sou nou Senyè Dye Papa maten an, pase vizite nou Senyè Dye, beni nou souple, pase wè nou, pase vizite nou Senyè Dye, menm jan w te mache avèk pèp la Senyè nan dezè a, ou te retire yo nan esklavaj an Ejip, kote yo te ye. anba soufrans, anba doulè, anba kalamite, kote yo te ye a, Senyè Dye Papa, ou te kondwi pèp ou a, ou te retire l, Senyè Dye, o, nan soufrans kote l t ap pase a, ou te fann lamè wouj, ou te fè yo pase a pye sèk. Maten an, n ap mande w tanpri souple, o, vin delivre nou nan detrès nou yo, nan soufrans nou yo, nan kalamite nou yo, nan desepsyon nou yo, Senyè Dye, nan pa ka travay nou yo, Senyè Dye, nan defi nou yo, Senyè. O, menm jan w te leve defi a, Senyè, pou pèp Izrayèl devan Golyat, maten an nou mande w leve defi a pou nou, Senyè. Leve l pou nou, Senyè Dye. Leve l pou nou. Pwoblèm pa ka travay yo, Senyè Dye. Pwoblèm imilyasyon yo, Senyè Dye. Pwoblèm desepsyon yo, Senyè. Maten an n ap mande w, Senyè Dye, o, leve yo pou nou maten an, Senyè. Se pou yo tonbe devan nou, o non de Jezi. Nou mande ladelivrans, Senyè. Ladelivrans, Senyè Dye. N ap mande w delivre nou, Senyè Dye. Lè mechan ap mete sou nou, Senyè. Lè dyab la bare, Letènèl, li chache tout fason pou li kapab bare chemen an, Senyè Dye. Men nou konnen pa gen wout ki difisil pou ou, pa gen anyen nan ni montay ki twò wo, Senyè, devan ou, pa gen anyen ki twò wo pou ou, Senyè Papa. Nou mande w tanpri souple, delivre nou souple. Vin delivre nou Senyè, paske nou pa kapab. Se ou n ap rele, se ou n ap priye. Vin delivre nou souple, menm jan w te delivre Pyè, Senyè, nan prizon an, menm jan w te delivre li maten an. Li gen de moun, Senyè, se yon pitit yo gen ki nan prizon, Senyè Dye, k ap soufri, Letènèl, ki pa konnen kisa pou yo kapab fè, Senyè Dye, Papa. N ap mande w pase vizite yo, menm jan w te vizite Pyè, Senyè Dye, nan prizon an, lè yo te anchene l, Senyè Dye, Papa, nan prizon an, o Letènèl, yo te mete chenn nan men Pyè, yo te mete chenn nan pye li, te gen twa gad ki t ap veye li, yo te mete yon gwo wòch dèyè pòt la, Senyè Dye, pou Pyè pa te kapab sòti, Letènèl, o, ou menm ki konn delivre, ou te voye zanj ou, Senyè, pa gen montay pou ou, pa gen pòt fèmen pou ou, pa gen chèf pou ou, Senyè Dye, paske se yon gwo Bondye ke w ye, Senyè. Zanj lan te fè tout tan, li te fè zam bèbè, chèf t ap dòmi, ou te louvri pòt la, ou te reveye Pyè, ou te di Pyè, mete sapat nan pye ou, pòt la louvri. Lè gad yo te reveye, lè yo te wè pòt la louvri, yo te rale zam pou tiye tèt yo. Pyè te di, pa fè bagay konsa, alelouya, mwen la, nou pa bezwen tiye tèt nou, mwen la. Yo te pwoche bò kote Pyè, yo te di Pyè, kisa pou m fè pou m sove? Pyè te di, kwè nan Senyè Sovè a avèk tout madanm ou, avèk tout pitit ou, ou va sove. Senyè Dye, Papa, n ap mande w al pase avèk moun sa yo, al retire chenn ki nan pye yo, chenn ki nan men yo, Senyè, louvri pòt la pou yo, voye yon zanj pou yo, Senyè Dye, nan prizon kote yo ye a, sa yo ki kondane a mò yo, pase vizite yo, Senyè Dye, i gen nan yo ki sou kabann lopital, al pase vizite yo, Senyè, maladi sa di li kanpe kon yon Golyat nan lavi li, toutotan l poko tiye l, li pa prale. Nou mande ke san de Jezi kouvri moun sa a kounye a menm, o non de Jezi. Nou mande ladelivrans pou moun sa yo, Senyè. Nou mande w ladelivrans maten an. Gen moun k ap monte yon kalvè, Senyè. Gen nan yo se kote yo pa gen pou yo kapab dòmi, Senyè Dye. N ap mande w pase di yon mo pou yo maten an. Se li ki kanpe kòm yon Golyat pou yo. Gen nan yo, Senyè Dye, k pa ka manje. Gen nan yo, Senyè, kawòt yo blanch, yo pa gen 5 kòb. Bondye, di yon mo, di yon mo, Senyè. Gen nan yo nan minit sa k ap mande w son kay y ap mande w. Gen nan yo son machin y ap mande w, Senyè Dye. Gen nan yo, Senyè, chak moun ap mande, o Senyè Dye, yon delivrans diferan. Si w ta poze chak moun kesyon la, Senyè, yo chak t ap gen yon pwoblèm diferan. Men ou menm ki Bondye ki gen solisyon pou tout, n ap mande w maten an, tanpri souple, vin di yon mo, Senyè. Vin di yon mo, El Shaddai. Vin di yon mo, Senyè Dye. Vin di yon mo. Nou mande la délivrance au nom de Jésus, la liberté au nom de Jésus, la liberté au nom de Jésus, la délivrance, la délivrance. délivrance, Seigneur Dieu, la délivrance El Shaddai, la délivrance Dieu d'amour, la délivrance Seigneur, la délivrance Seigneur, la bénédiction Seigneur. Se ou menm ki di Jezi, priye, nou va priye, oh, pou moun yo, nou va priye pou benediksyon nan non Jezi, yo va beni. Maten an n ap mande w beni nou Seigneur Dieu, oh, nan non Jezi, nou mande la délivrance pou moun sa yo, sa k ap mande w kay ba yo Seigneur Dieu, nou mande pou ou kapab beni yo nan non Jezi, nou mande la délivrance pou moun sa, sa k ap mande w machin maten an, nou mande w Seigneur Dieu, beni moun nan Seigneur Dieu avèk machin nan, gen son travay y ap mande w, nou mande w beni li avèk travay sa Seigneur, fè l resevwa travay sa Seigneur Dieu papa, li gen nan yo se pèsekisyon ke yo gen, yo pa konn kisa pou yo fè, li gen nan yo Seigneur Dieu, chak jou yo leve k ap kriye, ki santi yo pa konn sa pou yo fè, yo santi se sèl tèt yo pou yo ta tiye, oh maten an m ap di w piga w fè sa, li gen yon gran Dieu d'amour ki konn delivre, yon Bondye ki konn sove, yon Bondye ki konn geri, yon Bondye ki konn pran tout tèt chaje yo, maten an pote yo ba li, pote yo ba li, piga w tiye tèt ou, se pa ou sèl k ap soufri, kite m di w yon ti istwa, li gen yon dam ki santi l te dekouraje, ki santi l pa konn kisa pou l te kapab fè, dam sa te leve yon jou pou l t al tiye tèt li nan yon lanmè, dam nan pa t konn sa pou l te kapab fè, tèlman pwoblèm te anpare li, li te santi se li sèl ki t ap soufri, enben Letènèl te voye l, li te jwenn yon lòt moun nan lanmè a, moun nan t ap rakonte li soufrans li, pwoblèm li, kalamite li, detrès li. Pandan moun nan ap rakonte li, ebyen dam nan di, mwen menm se tèt mwen mwen te vin tiye, sanble pwoblèm pa w la li pi plis pase pa m nan. O Seyè papa, maten an nan minit sa, pase vizite moun sa yo ki dekouraje yo, moun sa yo Seyè ki santi yo pèdi espwa yo, n ap mande w tanpri pase avèk yo Seyè Dye, pase avèk yo Letènèl, rezoud pwoblèm yo pou yo Seyè Dye, ou menm ki konn delivre, ou menm ki konn sove Seyè Dye, nou mande w ladelivrans pou moun sa yo, ladelivrans Seyè, tout moun ki va tande, o priyè sa Seyè Dye, yo va fè jèn, si w wè w fin ap priye, si w wè w pa santi ou fin santi ou konfòtebò toujou, o pran l fè yon jou, fè yon 2 jou, fè 3 jou nan lapriyè, lage w nan lapriyè, Bondye kapab delivre, Letènèl ta pral detwi pèp Niniv, lè yo te tande mesaj Jonas la, ebyen kisa yo te fè? Yo te fè 3 jou jèn, yo te priye, yo te priye, Letènèl te delivre yo, frè e sè, o nou mande w maten an, gen konfyans nan Bondye, si w wè w fè yon jou jèn nan, ou wè w pa delivre, kontinye priye, pran yon lòt jou, yon lòt jou ankò, o Bondye kapab delivre w, paske lè pèp la ta pral peri, o yo te priye 3 jou jèn, epi Bondye te delivre yo maten an, kontinye priye, kontinye priye, Bondye ap delivre w maten an, Bondye ap pase avèk ou maten an, di Bondye pou l pase avèk ou, montay ki pi wo pase w la, montay ki pi wo pase w la, kote ke w pa kapab rive a, mande Bondye pou l kapab rive la pou ou, paske Seyè a kapab, Bondye kapab, Bondye konn delivre maten an, fè Bondye konfyans, fè Bondye konfyans, plan mechan an, se pou w pa janm anyen, se pou w pa janm pwospere, pou w pa pase pa devan l, men w pa t ap fè kap avèk mechan an, ou pa t ap fè kap avèk li, Letènèl granmoun li fè sa l vle, Letènèl granmoun li fè sa l vle, l ap bare w a chak kote ou pase, li konprann li ka bare w, o Satan te vide kalamite sou Jòb, Jòb te pèdi tou sa l posede, frè e sè, lè nou li nan Jòb chapitre premye vèsè premye a la fen, ou kapab wè kòman Jòb te pèdi tout sa l te posede. Jòb pèdi pa madanm ni, l pèdi pitit li, Jòb te pèdi tout byen ke l genyen. Men nan Jòb 42, ou wè kote Letènèl te di sa t ase. Epi Bondye te beni Jòb de fwa la valè. Bondye kapab fè sa pou ou tou maten an. Li ka fè sa pou mwen tou maten an. Bondye ka delivre m, retire m nan sa m ye a. Bondye ka delivre w, li ka retire w nan sa w ye a. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans maten an. Fè l konfyans paske li gran, li kapab. Bondye kapab. Mwen kite w ap pè gras Bondye. Pran kouraj, pa dekouraje. Ou di w priye, fè jèn, lapriyè, Letènèl kapab delivre w, paske batay la pa pou ou, batay la se pou Letènèl li ye, batay la se pou Senyè a li ye. Fè Bondye konfyans. Men Bondye la, Bondye la, fè m kontan pou l kraze tout tras nan kè mwen. Lè m tande vwa l, mwen pa pran tan. Bondye la, wi, Bondye la, Bondye la, fè m kontan pou l kraze tout krent nan kè mwen. Lè m tande vwa l, mwen pa pran tan. Bondye la, wi, Bondye la. Lè m tande vwa l, mwen pa pran tan. Bondye la, wi, Bondye la. YouTube Music. Try Student Plan with our limited time offer. Get 3 months on us. Kè mwen douse, tristès nan lavi nou. Kèkfwa kè nou gen dlo pa dlo, men nou ka pran lè bò alime, e lakou toujou. Padone Jezi pa ka poze. Remèt Jezi fado yo maten an. Lage yo nan men Senyè a. Jezi, o, k ap bay lajwa o dezè. Jezi la pou toujou. Nan pwoblèm lavi sa, chache lòm nan, pale Nou gen konprann nan Jezi Sovè a. Jezi la pou toujou. Mwen fado, mwen fado ke Jezi pa ka poze. Nanpwen tristès ke li pa genyen tou. Malgre jou yo pa ba lajwa ou tristès, Jezi la pou toujou. Mache nan bèl wout isiba, konsa gen tan, sa rive se nan pwomès Bondye nou gen asirans. Jezi la pou toujou. Nanpwen fado, nanpwen fado ke Jezi pa ka poze. Wi, pa gen fado Jezi pa ka pote, frè e sè. Nanpwen tristès ke li pa gen tou. Li te soufri pou ou. Li te santi tout doulè ou yo. Tout sa w ap andire yo, Bondye te santi tout nan kò li akoz de ou menm. Fè Bondye konfyans. Lage w nan men Bondye. Fè l konfyans, frè e sè. Pa koute moun k ap di w fè priyè reziyasyon. Nou pa gon lòt kote ankò, frè e sè. Pa gon lòt kote ankò. Moun ki dekouraje yo k lage yo nan men Satan. O, ou wè se detrès ki rèd. Lage yo nan men Bondye. Pa gen yonn li pa pote. L a pote l pou ou. Bay Bondye pwoblèm ou an maten an. Lage l nan men Jezi. Lage detrès la nan men Seyè a. Alelouya. Nan pwen tristès, ke li pa genyen tou, malgre jou yo, malgre jou yo, nan gran lajwa ou tristès, Jezi la pou toujou. Nan pwen fado ke Jezi pa ka pote. Nan pwen tristès, ke li pa genyen tou, malgre jou yo, malgre jou yo, nan gran lajwa ou tristès, Jezi la pou toujou. Jezi la pou toujou. Jezi la pou Amèn. Glwa pou Bondye nan syèl la. Bon, nou pral li yon sòm, paske li pral midi. Li prèske midi. Ou menm, chèche Bib ou, paske nou pral fèmen. Alelouya! Chèche Bib ou. Èske nou prè pou n adore? Nou pral li Sòm 130, Sòm 136. Nan Sòm 136. Sòm 136, paske lè a prèske rive. Jèn nou t ap fè maten an, se yon jèn pou delivrans. Pran Bib ou an, nou louvri l nan Sòm 136, kote nou pral di Senyè a mèsi. N ap li ansanm Sòm 136, n ap li l an kreyòl. Di Bondye mèsi paske li gen bon kè. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Di Bondye ki gen pouvwa pase tout lòt bondye yo mèsi. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Di chèf ki pi gwo chèf pase tout chèf yo mèsi. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Se li menm sèl ki fè gwo mèvèy. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Avèk bon konprann li, li te fè syèl la. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Li bati tè a sou dlo yo. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Se li ki te kreye lalin ak solèy. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Solèy pou klere lajounen. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Lalin ak zetwal yo pou klere lannuit. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Se li menm ki te touye tout premye pitit gason moun peyi Lejip yo. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Li fè pèp Izrayèl la sòti nan peyi Lejip. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Avèk kouray li, ak fòs ponyèt li. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Se li menm ki te fann lanmè Wouj la de bò. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Li fè pèp Izrayèl la pase nan mitan. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Men li pouse Farawon an ak tout lame l yo nan lanmè Wouj la. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Se li ki mennen pèp li a lè pèp la te nan tout dezè a. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Li kraze wa ki te gen pouvwa. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Li touye gwo wa yo. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Siyon, wa peyi Amou an. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Òg, wa peyi Bazan an. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Li pran peyi yo, li bay pèp li a. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Li bay moun pèp Izrayèl yo peyi sa yo pou yo rete. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Li pa t bliye nou lè nou te anba kou. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Li delivre nou anba men moun ki t ap peze nou yo. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Se li ki bay tout moun ak tout nasyon yo ak tout zannimo yo manje. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Di Bondye ki anwo nan syèl la mèsi. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Mèsi, Bondye ki anwo nan syèl la. Jezi di, si nou rekonèt mwen te mouri, mwen resisite, mwen monte anwo nan syèl la. Li di, si ou konnen sa, ou va sove. Maten an, nou rekonèt Jezi te mouri pou nou, li resisite, e li nan syèl la ap plede pou nou. E nou save maten an. Ke pè e gras Seyè a, la benediksyon Bondye ansanm avèk ou. Pa bliye, sonje fè priyè sa a chak enstan. Si w santi ou fè lofwa, ou santi ou poko nan, ou poko twouve w nan kote ou bezwen an kontak ak Bondye a, fè l yon dezyèm fwa, fè l yon twazyèm fwa. Mete w nan kondisyon ak Seyè a, ou va wè kòman Bondye pral delivre w nan sa ou ye a. Ou va wè sa. Ke pè e gras Bondye avèk nou. Se te pastè Rosna Jean depi Toronto ki te fè priyè sa pou nou, zanmi ou ki toujou fè lapriyè, ki fè priyè de gerizon, priyè moun ki nan pwoblèm, anpil priyè pou nou, priyè de konfò. Ebyen, ou menm, si ou vle tande priyè sa yo chak enstan, ale sou YouTube, mete Rosna Jean, ou va tande yo chak semèn, ou va twouve yo chak samdi, n ap fè priyè pou ou. Jodi a, nou te fè yon jèn ansanm, men ou menm ki pa branche nan menm lè ansanm avèk mwen, men ou kapab toujou kapab tande priyè sa sou YouTube. Ke pè e gras Bondye ansanm avèk ou. Lòt semèn, nou va tande. E nan non Jezi, mwen konnen priyè sa va fè anpil efè nan ou menm. Gen anpil moun ki voye anpil, ki pote anpil siksè nan priyè sa yo, ki twouve delivrans. E gen nan yo ki di, si m ap viv jodi a, se priyè sa. Se pa mwen menm ki fè sa, men se Bondye. Paske moun nan kwè nan Bondye. Ebyen, Bondye pase avèk li. Mwen swete maten an, ou menm k ap soufri, Bondye pral delivre w maten an, paske jèn nou fè maten an ansanm avèk ou a, se yon jèn de delivrans. Fè Bondye konfyans maten an, li va pase avèk ou, li va delivre ou. Ke pè e gras Bondye ansanm avèk ou. Bon semèn, bon wikenn. Lòt semèn, nou va tande nan menm lè a ankò.